Mwen menm se Maxime, Maxime Pierre, ekonomis, statistisyen. M aktyèlman kowòdonatè de suivi evalyasyon de pwojè o nivo de pwojè sante e m la jodi a antanke manm Inova, responsab dè relasyon piblik, kote ke n ap sipòte jèn yo. Nòmalman, nou la nan kad yon pwogram de 8 semèn, yon pwogram dantreprenerya kote ke n ap ede dè jèn ke Sonje Ayiti te bay dè fòmasyon nan yon pwogram kote ke yo aprann fè spaghetti, anfèt krèm a la glas epi detèjan, tou sa. So nou la kote ke n ap ba yo yon akonpayman o nivo de antreprenerya, montre yo kijan pou yo monte biznis yo, kijan pou yo jere l, kijan pou yo vann li pi byen, tou sa. La a nou nan seksyon kominal Sima, o nivo de Limonad. Se yon zòn ki, se vre ke li pa lwen Kap Ayisyen, men se yon zòn ki gen yon aspè rekile, ke moun pa twò voye je sou li. Sonje Ayiti chwazi espas sa a pou ke li enplante pwogram li an, e m panse ke se te yon devwa pou Inova pou ke nou sipòte l. E onètman, lè n ap gade jan jèn yo reyaji, jan timoun yo reyaji, nou pa regrèt ke nou te la. Paske nou fini pa konprann e remake ke sa n ap fè a li enpòtan pou yo, ke li ap pote yon valè ajoute pou yo, ke li kapab chanje lavi yo atravè biznis ke yo kapab fè, kòb ke l ka fè yo rantre pou yo itil tèt yo epi itil fanmi yo tou. So, se yon trè bon pwogram, timoun yo byen reyaji e nou fenk kòmanse o nivo de Inova avèk jan de pwogram sa yo, paske nou konnen ke se konsa ke nou kapab ede Ayiti avanse nan nivo pa nou. Non pa m se Christelle Yedley Joseph e jodi a mwen la se nan kad fòmasyon nan antreprenerya ke nan sou inisyativ Inova nou te pote pou lekòl kominotè Sima kote ke nou t ap fè fòmasyon pou anviwon yon ventèn de timoun ki soti nan setyèm ane jiska nan nevyèm ane. Nou te fè fòmasyon pou yo an antreprenerya, kòman montre yo kòman pou yo jere biznis yo paske timoun sa yo se de timoun ki gen plizyè pwodui ke yo ka fè, yo ka fè spageti, krèm a la glas, savon likid, e yo ka fè plizyè lòt pwodui ke lekòl la, a l'initiative de Sonje Ayiti, pote pou yo, pou yo menm yo kapab defann tèt yo e kapab prepare avni yo pi byen nan kominote ke y ap viv la. Donk, se pou sa nou la jounen jodi a. Pou mwen menm, timoun yo trè byen reyaji pa rapò a fòmasyon sa, yo kòmanse byen konprann kisa ki yon biznis, yo kòmanse byen konprann kisa ki yon antreprenè, yo kòmanse byen ka pozisyone vizyon yo pa rapò a avni yo.